Hey guys, non m se Ron, mwen se ekspè nan marketing, mwen pral montre w egzakteman kòman pou gen yon sit entènèt k ap fè pakèt lajan online. Nou kapab ansenye w klas la oubyen nou pral montre w kòman nou kapab bati store a pou ou. Totalman avèk tout teknik, estrateji, metòd, fòmil. M pral montre w yon store ki bon ak yon store k pa bon. Vini! Ou wè website sa ke w ap gade la? Sa se yon website ki pa bon. Totalman. Pa gen atraksyon, pa gen anyen. Vay ke vay, tankou se yon scam website. Men website ki bon. Lè w ap gade sa yo, se son de brand. So, kounye a ou wè store ki bon ak sa k pa bon. Now, gen diferans ak gen yon store ki kapab pran atansyon yon moun, avèk just mete yon store vay ke vay online ki pa pote okenn solisyon. Rele m nan 305 846 96 46, 305 846 96 46. N ap bati w yon store pwofesyonèlman avèk tout teknik, estrateji, metòd, fòmil pou kapab al fè masiv siksè. The Web Secret, The Masterminds. Salut tout moun. Bon, nou konnen ane 2020 an se youn nan ane ki te pote anpil kriye, anpil strès, anpil depresyon. Pwoblèm ekonomik e pwoblèm familyal. Sa vle di ou gen fanmi petèt ki te pase nan moman de kowonaviris la. Yes, ou pèdi travay, anpil difikilte, bagay yo te vin difisil. So, nou menm nan The Web Secret, sa te afekte nou tou. Li afekte anpil moun. Men sa pa janm anpeche nou menm nan The Web Secret pou nou vini avèk nouvo teknoloji e nouvo estrateji, avèk nouvo sistèm pou nou kapab fè edikasyon dijital la plis modèn e plis avanse, plis konvenyan e plis fasil pou itilize. E pou kapab jwenn yon bon jan, bon jan eksperyans pandan w ap aprann. Bon, The Web Secret li menm, li panse non sèlman de sa l ap fè yo, li panse avèk ou menm. Sa vle di ou menm ou jwe yon wòl enpòtan nan tout chanjman ke n ap pote. Anvan nou devlope yon sistèm, nou panse avèk ou menm. Wi, definitivman. Nou pa kapab pale de klas ke n ap bay pou nou pa panse ak moun k ap pran klas yo. Now, pi devan, nou te rive nan pozisyon kote ke nou t ap bay anpil training, e training sa yo ap bay itilize platfòm pa lòt moun. Jodi a, m ap fè w konnen ke sistèm videyo ke n ap itilize yo, se nou menm ki mèt li kounye a. Yes! Non sèlman sa, pandan ke w ap gade yon videyo, yon klas, oubyen yon training anndan The Web Secret, kounye a la ou kapab gade l nan plis ke 99 lang. Sa vle di videyo sa a ap gen vokal de pakèt lòt lang ankò. Sa vle di ou pale anglè, ou kapab pran klas la an anglè totalman, ou tradui anglè a menm kote a. Ou kapab pran l an espanyòl, an pòtigè, an Russian, nenpòt lang ki mete nan tèt ou an, ke nou menm nou sipòte nan platfòm nou an. Wi, anpil travay, anpil artificial intelligence. Sa vle di gen bagay. Now, pandan ke n ap pale la jodi a la, nou vle pote yon lòt bagay. Paske The Web Secret la, we just don't wanna be like the others. We just wanna be different. We just, nou pa just vini senpleman pou nou, oh my God, nou pa bay klas pou nou fè lajan. Nou just vle vini pou nou rete pou dè syèk e dè syèk. De jenerasyon a jenerasyon, pitit a pitit ou gen pou l pase, pou l patisipe nan chanjman antreprenaryal ke The Web Secret ap fè, e l ap toujou fè, e l ap toujou modènize, e l ap toujou inove. Now, an nou fè yon ti pale de nou menm, kiyès nou ye? The Web Secret se yon òganizasyon ayisyen ki vini an 2018 kòm premye òganizasyon ayisyen e mwen menm kòm premye ayisyen ki ap ansenye yon klas dijitalman an liy. Mwen vini avèk rezo sosyo marketing, m vini avèk dropshipping, m vini avèk email marketing, se yon fason pou m te kapab pote yon lòt bagay nan kominote a. M wè yon pi gwo pwoblèm ke kominote ayisyen an te genyen, tout ayisyen depi yo fini lekòl, tout moun vle doktè, enjenyè oubyen yon avoka. No, it's not about all that. What about we could change lives by applying things that already existed? Yes, yon pwodui yon moun gentan genyen deja, nou just vann li. Oubyen yon sèvis yon moun genyen deja, nou just vann li. Senpleman, nou aplike de seri de estrateji modèn pou nou kapab pran atansyon de kliyan pou yo vin achte nan men nou. Egzakteman se sa ke nou ansenye. Nou ansenye w kòman pou vann pwodui online si w pa bezwen genyen l. Nou bati yon store pou ou, nou mete pwodui yo nan store a. Sistèm ke nou ansenye w e sistèm ke nou pral ansenye w kounye a la a, se youn nan sistèm ki plis avanse sou latè. M kapab di nou menm se òganizasyon k ansenye yon klas ki plis avanse sou latè. Men pou ki rezon m di sa? Paske w kapab ap gade klas la. nan lang ke w vle, w ap koute vokal yo nan lang ke w vle, epi w ap li website la nan lang ke w vle. Sa se bagay ekstraòdinè, nèspa? Now, nou pral prezante w nouvo teknoloji de Web Secret 2 pou ou. Youn nan pi gwo teknoloji ke nou te kapab pote, m ap di w sa ankò, se video player a. Sa w ap gade la, w ap gade nan bò sa la, video player sa ke w ap gade nan bò sa la, kisa l ye? Li ansenye w kote ke mwen menm, ok, m ap al jwe, m ap al jwe yon fal video w ap wè. Sa se an kreyòl. Bon, moun, jan nou kapab wè a, jodi a la, m pral ansenye w egzakteman kòman pou. Ok, w ap gade la kounye a la, nou pral pran l, nou pral play li ankò, w ap tande l an anglè. Welcome. Are you ready to change your life? Alright, guys, this is going to help you. Ok, kounye a la, nou pral mete l an espanyòl pou tande. Tout vwa sa yo se vwa m ke yo ye. Ok, mi gente, aquí vamos a enseñarte cómo que puedes empezar con Shopify para hacer su negocio en línea. Sa vle di, artificial intelligence is powerful. Mond lan ap chanje avèk yon vas de vitès. Sa vle di ke nou tout la, si nou pa chache yon fason pou nou kenbe pye mond lan, nou p ap ale okenn kote. Nou vle chanjman, nou vle konvenyans, nou vle bagay ki plis fasil, pou bagay la plis fasil. Nou vle tout sa n ap fè sou latè fèt plis vit ke posib. Ebyen se sa k fè The Web Secret ap panse pou ou. Nou pa senpleman ba w klas, nou osi panse pou ou. Nou devlope sistèm ki pral fè w lavi w plis fasil. Nou devlope sistèm pou fè w kapab aprann plis fasil. Nou devlope sistèm pou fè w memorize bagay ke w ap aprann yo plis fasil. Nou devlope sistèm ke ou menm w ap kapab itilize pou tout rès vi w. This is one of the system that we develop. Sa se youn nan pi gwo sistèm ke nou devlope aktyèlman la. Nou prezante w and I hope that you enjoy this one. Can you see the sky? To change your life. All right, guys, this is going to be very serious. I want you to practice everything that I practice in this session, and it's going to help you to know exactly how to. Ok, mi gente, aquí vamos a enseñarte cómo que puedes empezar con Shopify para hacer su negocio en línea. Bon, e bonswa tout moun. Jan nou kapab wè a, jodi a la, m pral ansenye w egzakteman kòman pou ouvri yon kont Shopify so you can get started into the online business. Konbyen moun ki prepare pou sa kounye a la? Now guys, anvan nou avanse pou pi devan, m vle mete w alèz avèk tout sa ke The Web Secret ap fè. The Web Secret pa yon inivèsite, li pa yon kolèj. The Web Secret se yon mouvman de chanjman. Nou pa senpleman la pou nou kapab di w vin pran klas nan men nou. Nou motive w, nou vle w chanje. Mantalite w entwined with what we call negativity. Nou just detwi negativite a pou nou kapab plante sa yo rele pozitivite a because we believe in one thing in life. If we want it, we can have it. If we work for it, we can really have it. This is what we have in mind. So, nou vle pou nou mete w nan yon pozisyon kote nou fè w vle l, kote nou fè w travay pou li. And this is why The Web Secret is there. N ap ede w pou chanje fason ke w viv. Nou vle w reyalize siksè. Now guys, The Web Secret, sa se pa ase ke l ye. Se pa ase, sa pa ase. Paske gen bagay toujou. Nou pral prezante w yon kat ke nou fenk soti ansanm avèk li. Kat sa se yon kat dijital, se yon kat NFC enabled, kote ke ou kapab genyen kat sa nan men w epi ou rive devan sa yo rele yon moun ki gen yon telefòn ki NFC enabled ki nan men l, epi ou rive devan moun nan ou di listen hey, men enfòmasyon m, ou pase kat la dèyè telefòn nan epi website ke nou fè pou ou a al jwenn moun sa. Tout enfòmasyon, kontak ou, nimewo telefòn ou, email address ou, website ou, tout nèt al jwenn moun sa, senpleman pase kat la bò telefòn li. Sa poko janm anyen toujou. Ou ta renmen ale nan seminè, ou ta renmen ale nan konferans, ou ta renmen rive de seri de kote pou kapab fè gran chire, pou kapab montre ke ou se yon antreprenè tout bon. Lè n ap pale de antreprenè tout bon, dèfwa lè y ap pale de antreprenè, ou wè moun nan vini, ou wè l rale kat li, li di men biznis kat mwen, al swiv mwen. Imajine w ke lè w ale nan yon seminè ki gen 50 000 moun, pou tou le 50 000 moun sa yo, yo tout se antreprenè. Tout 50 000 moun sa yo tonbe bay kat. Think about it. Kisa k pral rive? Kat sa yo se nan fatra yo prale. Pase m p ap kapab pote 50 000 kat nan men m. Ebyen se sa k fè, kat NFC sa ke nou ba ou a, li kapab fè lavi w non sèlman plis fasil, moun p ap janm jete sa ou tande yo rele, oh my God, m pral jete papye sa paske m pa bezwen l. Non, yo p ap janm jete l. Men, lè w pataje enfòmasyon sa, yo genyen l pou tout rès tan nan telefòn yo. Ebyen guys, an nou pran yon ti moman pou nou kapab prezante kat sa a ou menm pou w kapab konnen kòman l travay. Let's present it. Alright, so guys, this is the card. Sa se NFC enabled card The Web Secret bay la. Wi, sa n ap bay la ap gen yon design espesyal sou li pou chak grenn moun ki vin pran sèvis nan men nou, pou nou bati yon store pou yo oubyen pou pran klas. N ap make sure ke nou ba ou youn nan kat sa yo nan package ke ou chwazi nan The Web Secret la. Sa vle di, ou vin kote nou, ou vin pran klas, ou peye pou yon package, oubyen ou peye nou pou nou kapab fè yon website pou ou, yon website pwofesyonèl avèk bèl design, atraksyon, avèk tout sikoloji, estrateji e metòd nan website ou an, nou ap tou mete enfòmasyon website sa a anndan kat sa nou voye l ba ou kote ou ye sou latè a. Ou wè li? Sa vle di ke, men kòman l fonksyone. Si m pase l dèyè la, ou kapab wè l parèt. Enfòmasyon website la moute. Bon, vwala. Jan nou kapab wè a, The Web Secret pa vin pou jwèt. Nou panse avèk ou menm e nou vle lavi w chanje. Nou vle w reyalize siksè avèk yon raj. Paske nou panse diminyasyon de povrete ap pote yon lòt figi pou Ayiti. E yon lòt figi pou kominote a antyèman, entènasyonal e kinenpòt kote nou ye sou latè. Nou vle w chanje. Nou vle w reyalize siksè. Ou wè sa avèk de grenn zye w. Ou wè nou pote sistèm pou nou kapab ede w aprann plis byen e nou pote sistèm osi pou w kapab pataje konesans ou e pataje biznis ou avèk moun ki nan nesesite l. Now that's beautiful, right? Now, e si m ta di w ke nou gen bagay ke nou ta renmen pote toujou? Pran ti pasyans, n ap vini avèk tout solisyon, pran ti pasyans, n ap vini avèk tout lòt bagay ki kapab retire w plis nan sitiyasyon kote w ye a. Life is nothing else but ecstatic poetry. That's only when you work for your success. La, m di w sa deja. Mwen gen 24 an, fè masiv siksè nan lavi m, si m kapab fè l, ou kapab fè l tou. Ebyen se sa k fè m ap batay. M di konsa kidnapin kapab arete. M di kriminalite kapab arete. Povrete kapab arete. Men yon senp ti bagay ke ou bezwen. Ou bezwen devouman, ou bezwen antouzyazm, ou bezwen pouvwa degzekisyon, epi ou bezwen anpil konesans, ou bezwen ankourajman, epi ou bezwen yon moun k ap enspire w e enfliyanse w pou w kapab chanje. Nou pote tout sa yo nan yon sèl bwat, nou vin dekachte l devan w. Tout sa yo nèt, an jeneral, yo rele yo opòtinite. Now, si m ta di w yon bagay, ou pral sezi. Se opòtinite, wi, ki fè sa ou tande yo rele chans lan. O, Jozèf gen chans. Jozèf pa gen chans. Jozèf tonbe sou yon opòtinite li dappiyanp. Ou kapab fè menm bagay la tou. Ebyen, jodi a la, nou pote tout opòtinite sa yo nan yon sèl bwat. Li lè li tan pou w kapab kòmanse pran chanjman, li lè li tan pou pran aksyon, epi li lè li tan pou w mete yon lòt sinyati anba non w. E m garanti w, w ap break the curses of your generations. And guess what guys, I cannot wait for your success to be happen. Jan nou kapab wè a, nou wè The Web Secret pa panse pou kont li. The Web Secret ap panse pou Ayisyen. N ap panse pou nou ansenye w kòman pou fè biznis plis byen, n ap panse pou nou ba ou konesans plis byen. N ap panse pou nou kapab chanje sitiyasyon w plis vit, n ap panse pou kapab pran teknik nou yo plis byen. N ap panse pou chanjman sa a antre fon nan ou menm. E n ap panse pou Ayiti kapab remèsye nou demen si Dye vle. E n ap panse pou patisipe nan chanjman sa a demen si Dye vle. N ap panse pou pitit ou kapab resevwa gran eritaj sa a, de jenerasyon a jenerasyon, an gran jan. E n ap panse pou non nou kapab make nan kaye syèl la. Non sèlman nan kaye syèl la, pou non nou kapab ekri osi nan kaye peyi e gwoup de moun oubyen pèp ki te fè yon gran chanjman nan lavi yo sou latè. The Web Secret is all about you. Vin kote nou, n ap bati store online pou ou e n ap mete pwodui. Ou pa bezwen gen pwodui yo, depi nan men founisè a, pwodui a gen dwa vann 10 dola. Nou mete l pou ou 50 dola, yon moun vini l achte l pou 50 dola, 40 dola rete pou ou, epi 10 dola sa pral jwenn founisè a avèk tout enfòmasyon kliyan an pou founisè a kapab voye l ale ba li. Bèl biznis, biznis fasil, ou pa bezwen nan shipping pwodui ale, senpleman ti responsablite w la se manage biznis ou an e fè marketing pou li. Anpil moun fè l, pa kèk konpayi fè l. Uber pa gen machin, èske Uber gen machin? Hein? Lyft pa gen machin, Expedia pa gen otèl. An nou onèt ansanm avèk tou nou, Amazon pa genyen okenn pwodui. Èske nou pa kapab wè sa avèk de grenn zye nou chak jou? Nou pa wè lavi a chanje totalman? Facebook pa gen okenn done, Facebook pa menm kreye kontni. L ap fè bilyon de dola. Sa vle di, nou kapab itilize de bagay ki la deja pou nou kapab reyalize siksè. Jean Paul Sartre, ki se yon fransè filozofè, misye kanpe li di konsa, Everything has been figured out. Sèlman nou just pa konn kòman pou nou viv yo. Tout bagay deja la, ou just pa konn kòman pou viv avèk yo deja. E si m ta antre nan tèt ou, m fè yon ti chanjman, m retire sa w genyen yo, m mete sa m ta renmen pou w genyen pou fonksyone. Ou t ap reyalize siksè overnight. But the thing is, non, se sèlman pa responsablite w sèlman ou kapab reyalize siksè paske m pa kapab antre anndan sèvo w. Ou kapab senpleman fè siksè si w deside pou fè siksè. An nou deside jodi a la pou fè siksè paske nou vle pou fè siksè. Gade tout chanjman nou pote. Nou pote videyo, nou pote kat, epi nou osi, nou pote yon webinar platfòm totalman de Web Secret. Lajan ke ou peye a, li travay pou ou ankò. Ebyen se sak fè lè wap peye nou yon lajan pou nou kapab fè yon website pou ou, pa grate tèt. Paske w ap resevwa l an gran nonb ankò. Paske nou re-envesti l nan kominote a. Nou re-envesti l nan teknoloji yo. Nou re-envesti l nan bagay ke w ap bezwen pou tout rès vi w. The Web Secret pa vini pou de grenn jou. The Web Secret vini pou tout tan gen tan. The Web Secret ap la de jenerasyon a jenerasyon, jouskaske pitit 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 a pitit. Oh, apa sa ayisyen w ye? Sak pase la son mesye yo dim vin dèyè la nan building sa ki rele One, One ki konn fè bon website paske m gentan pèdi yon lajan. Se mwen menm ki One. Se pa vre. Ou pa ka banm lamen non mesye One. Pitit m pèdi yon lajan la e sèl ou k ka ede m wi. Ok, se ki tip de website? M pa konn ki tip paske sa yo fè mwen an pa bon, moun nan pa konn anyen. Vin pa la. Ou bezwen mwen? Nan lavi, ou pa nan dwa fè siksè si w pa aprann baz de endistri ke w ap antre nan li a. Se moun ki aprann endistri a fè siksè nan endistri. Se mwen menm ki One. Se pa dat m nan building nan la non. Banm banm baw pwoblèm mwen. Wi, son mesye k fon website pou mwen, l fè m peye l yon pakèt lajan. M gen 5 mwa website la, lajan pa janm monte sou li. Lajan pa janm Non. So, ou kapab ban mwen website la, m kapab Yeah. se kòman. Store a rele Maya. Menm non store ou pa konnen? Jan wap gade a menm non store a madam nan pa konnen. Banm chache l. Yon ti tan mwen. Wap pale m de siksè, ou pa gen dwa fè siksè. Bon, sa pa yon website. Ebyen sa l ye pou lajan m nan? M byen di w sa, se tankou yon moun ki just kreye yon kont Shopify, mete kèk pwodui sou li e that's it. Ban m di w yon bagay, ou ap pou pwouve m sa pa bon, montre m sa w fè deja. Bon, pa gen pwoblèm, m pral montre w bagay. Bon, se pa yon pwoblèm. Pam yo pa gen bèl ti bagay sa yo non. Ou wè sa? Se sa yo rele yon website. Se sa k yon website. Yon website ki byen prezante. Lè w ap gade design nan. Ou byen di wi, pam nan jan l parèt vid la moun pa bezwen pa panse pa gen anyen sou li. Pa gen okenn fason moun pral achte nan men w. Mesye Ron m still pa kwè w. Fò w ta montre m lajan w fè sou li pou m kwè. Ou pale de lajan? Bon, men lajan. Ou wè li? Ou di gen lajan nan bagay sa vre Jezi? Ann gade PayPal mwen. Oh! Ou wè li? Ou kapab gade avèk 2 grenn zye w pou w wè gen bagay. Non e pa 2 grenn je m sèlman, tout figi m nèt ap gad lajan an la mesye Ron. Men lajan. E talè, bon m pa bezwen pale, kòman m ap fè la pou m gen sa a, pou lajan sa yo? Nou ta vin gon website menm jan avèk youn nan sa m fè yo ki bay rezilta premye bagay wap fè wap rele moun ki te fè website ou an pou ou pou l ba ou lajan bak oubyen pou l fikse l bak. M pa nan fikse, m pa nan moun kot m gen 5 mwa yon website ou menm gade paw la plen lajan w gen m gen 5 mwa m pral nan fikse. Rele moun nan, si w ta renmen gen rezilta rele moun nan epi menm kote a m ba w website nan 7 jou sèlman. 7 jou wi. 7 jou. Li banm website la nan 1 mwa wi. 7 jou sèlman. Ann ale. Next time, anvan w ale nan men yon chalatan pou pran nan men yon chalatan, Socrate. Chache konnen èske l se yon ekspè, yon ekspè se yon moun ki fè lajan. M pa bezwen l, m se yon moun ki konn fè bon bagay, m pa bezwen w. Ou lè w ap blofe moun, w ap vòlè lajan moun deyò, m pa bezwen anyen. Ban m afè m. Alo? Oh, li fèmen nan figi moun, Mister One. Definitivman, se sa wi. Sa pa fè anyen. M ka pèdi lajan sa w pral montre m fè plis lajan. Definitivman. Se kilè w vle kòmanse la? Jodi a sa w vle m fè? Kisa pou m genyen pou fè website la? Nothing but your email avèk non w, fè yon deposit, epi that's it. Sa w panse m al dèyè lajan an? La pa gen achte rèv. Ok Mister One. Li wè rezilta. Mèsi anpil. Li vle rezilta. Li pran aksyon pou l jwenn rezilta. Se Maya Fey ki la. Mwen kay Mister One. Nou ka pa konnen l, se mwen k vin prezante nou l jodi a. Se yon jèn ayisyen k ap fè lajan nan dropshipping from the web secret. Jan nou ka wè l la, ou chita lakay ou, lajan ap monte, e li moutre w sa l fè a lajan yo. Sa m renmen avè l, li gen prèv. E pa just l ap fè lajan yo, just li envesti lajan yo. Ou wè sa lajan fè. Men kote l rete, m p ap ba w manti, ou menm ki ta renmen fè, paske anpil nan nou, nou pa vle al travay ankò. Fò w konn kòman pou fè lajan online, nan dropshipping, ke li menm menm ap montre w kòman pou fè lajan. Ou konprann sa m di w lan? L ap montre w, l ap, w ap annik peye l, li fè website ou pou ou, nan 7 jou sèlman. Paske gen lòt moun ki pran mwa pou yo fè yo. Avèk One, bagay yo fasil, se, si w pa stupid, ban m di w, tout enfòmasyon yo la nan videyo a, just tcheke l. Paske sa l fè a w ka fè l tou, se yon jèn ayisyen li ye. Si w pa stupid jan m di a, tcheke l, w ap gen website ou, w ap just chita lakay ou, w ap fè lajan, e l ap la pou l ede w aprè klas yo. Li p ap just ba ou l li, li just lage w. L ap ba ou l, apre sa lè w bezwen l rele l pou l ede w fè tout sa w bezwen fè. Ann sipòte ayisyen parèy nou, paske mwen menm se sa m ap fè. Bondye beni w. Byenveni nan The Web Secret Dropshipping Mastermind Training. Sa se yon klas ki dezinye pou tout moun ki ta renmen aprann teknik, estrateji, metòd e fòmil pou yo mete yon website e-commerce oubyen dropshipping online san okenn difikilte avèk tout teknik, estrateji, metòd e fòmil ki kapab fè yo fè pakèt lajan. Klas sa dezinye pou tout moun ki ta renmen aprann, metrize, aplike, kreye yon abitid, epi kreye sa yo rele yon obsesyon ki pral kite yon adiksyon ki pral ba ou sa yo rele yon pasyon pou domèn sa ke w ap aprann nan. Byenveni nan klas ki kapab chanje lavi w la. Dropshipping. Dropshipping se yon stil de biznis ki la, ki egziste, ki pèmèt ou gen yon biznis san ou pa menm genyen envantè oubyen pwodwi a nan men. Lè w vin aprann klas sa nan men m, ou vin aprann tout bagay an jeneral. Sa vle di mete website la kanpe sou pye ou aprann li. An kreyòl lang manman w lang papa w, ou pral wè videyo k ap montre w li etap pa etap pou jouskaske w fini l. Se yon klas ki byen detèmine pou tout tip de moun. Ou mèt se yon moun ki te fè sètifika, ou mèt se yon moun ki te fè bakaloreya, ou se yon moun ki vin aprann teknik e estrateji ki kapab fè w fè masiv siksè. Now, èske klas sa a li menm se yon klas ki kapab chanje lavi w tout bon vre? M pa menm bezwen di w anyen. Poukisa lemond antye tonbe souke avèk pawòl sa a? Dropshipping. Tout kote w pase, dropshipping. Brezil, Ajantin, Kanada, Frans, Etazini, Chili, tout kwen nan mond lan ap pale de yon sèl tip de biznis, dropshipping. Rezon se paske ou pa depanse yon dola pou achte pwodui a. Ou pa depanse yon grenn dola pou achte pwodui a. So, si w pa depanse lajan pou achte pwodui a, sa vle di ou kapab gen ase aksè e ase lajan nan men w pou w kapab fè pwodui a mache oubyen pou w kapab fè biznis la mache. Now, lè w vin aprann nan men m, m montre w kòman pou mete website la kanpe sou pye, m montre w kòman pou itilize teknik tankou sikoloji de koulè, sikoloji datraksyon, sikoloji de koneksyon, sikoloji dirjans, e pakèt lòt sikoloji ke nou p ap fin pale an gwo e an detay pa bò isit la. Now, si w ap koute trè byen, ou kapab wè se yon biznis ki pèmèt ou chwazi nenpòt tip de pwodui ke ou ta renmen vann nan. Definitivman. Nenpòt tip de pwodui ke ou konnen ou konn wè nan nenpòt kwen nan mond lan. Nan dropshipping, w ap gen aksè pou w kapab jwenn tout. Si w vle ou vann kochon, e kochon, si w vle ou vann chat. Se pa vre? Sa se yon egzanp, ou konprann? E ou kapab chwazi pou vann linèt, ou kapab chwazi pou vann telefòn, ou kapab chwazi pou vann drapo, ou kapab chwazi pou vann vè, ou kapab chwazi pou vann lip gloss, ou kapab chwazi pou vann fet, ou kapab chwazi pou vann mikwofòn, ou kapab chwazi pou vann kle machin, ou kapab chwazi pou vann mouse, ou kapab chwazi pou vann yon konpitè. So, it's all up to you. Pou chwazi yon nich espesifik ke ou gen yon pasyon pou li. Lè ou gen yon pasyon pou yon nich, ou kapab prezante nich sa, ou kapab fè pi meyè prezantasyon pou li. Now, lè ou gen yon pasyon pou yon nich, ou gen yon pasyon pou yon bagay espesifik, li se yon bagay ki atrakte lòt moun ki gen menm pasyon an. Yes, itilize sa yo rele attention, atansyon. Depi w gen pasyon pou yon bagay, ou kapab pran atansyon lòt moun lè w ap pale de bagay la. Epi sa pral fè n kenbe sa yo rele yon koneksyon ansanm avèk moun sa yo. Now, se sa k fè m ap toujou rekòmande tout moun ki vin aprann nan men m, chwazi yon nich, men fè yon ti plan depi yon kòmanse, bati store a, menm kote ou kòmanse pran klas la, konprann, ou pral vin fè nothing else but static poetry. Yo toujou di konsa, anvan enjenyè a bati kay la, li fè plan an anvan. Sa vle di ou menm ou gentan gen plan, ou di sell, I will sell this, m ap vann sa, m ap vann sa, rezon ki fè sa se paske m gen pasyon nan li. M kapab pale de li, m kapab ekri de li. Ou konprann? M kapab, lè yon kliyan kontakte m nan website la, m kapab fè yon pale de kliyan an de plis de pwodui a. M kapab fè yon pi meyè deskripsyon paske m gen pasyon pou sa m ap di a. Ou konprann? M kapab prezante pwodui a. Ou gen pasyon pou kategori a. Vin aprann dropshipping. Anvan nou avanse plis lwen, m ap di tout moun ki ta renmen konnen, si ou ta renmen travay ansanm avèk mwen fas a fas oubyen si ou ta renmen chita pa bò isit la, la bò kote m la, epi pou mwen menm m ap montre w tout sa pou w ap fè an gwo e an detay, nou ofri sa yo rele sèvis coaching e dirèk a ou menm. Nou ede w, mwen menm avèk ekip mwen, nou ede w mete website ou an kanpe sou pye. Sa se si w pa gen tan pou w aprann li, w konprann? Nou ede w mete website ou an kanpe sou pye, nou fè design pou ou, nou ede w avèk tout lòt bagay, nou ede w chwazi pwodui w, paske ou menm ou dwe rete nan kategori espesifik ke w gen pasyon pou li a. Yes, pa gen yon pwodui vrèman vre, tout menm jan tout moun ap di pwodui sa plis mache. No, it's all about passion that will create our attraction. Se pasyon ki pral kreye yon atraksyon. Ok, si yo di w pwodui sa ap mache konnen makèt la gentan satire paske gentan gen milyon de moun k ap fè l. So, moun tankou m, mwen pa yon doktè fèy, mwen pa yon doktè fèy, mwen pa konn anyen de fèy vèt, m pa konn anyen de te, men m ap vann di te. Paske m te leve, lè m te leve piti, gran grann mwen te konn ap montre nou te pou nou fè, pou tèt fè mal, vant fè mal, pou tout kalite. So, m te renmen bwè te. Piske m renmen bwè te, epi sa vin tounen yon pasyon. li kite yon pasyon pou mwen. Sa, pasyon sa, se sa k ban m yon sa yo rele yon koneksyon pou m vann pwodui sa espesifikman a kategori ke m vle vann li an. E dirèkteman ki se kategori moun k ap chache pwodui natirèl pou sove lavi yo. Now, vin pran klas sa nan men m an kreyòl, lang manman w, lang papa w, klas sa anba a la. Yes, w ap desann anba a la, ou kapab wè tout videyo yo an gwo e an detay, byen detèmine, an bon jan lang kreyòl, lang manman w, lang papa w. Epi lè w vin pran klas la, e pa sèlman klas la ke w pran. Lè w vin pran klas la, e pa sèlman klas la ke w pran. Ou jwenn coaching, ou jwenn mentoring, ou jwenn hands on training. Yes! Yes, hands on training. Ou konprann? Epi, ou jwenn sa yo rele guidance. Where would you like to go? Nan lavi, youn nan bagay ke nou pè fè se kòmanse. Nan lavi nou tout pè kòmanse. Nou pa renmen kòmanse. Nou pa renmen aprann. Nan lavi, pou fè siksè, lè w wè yon moun fè siksè, premye bagay ke l fè, li aprann yon kategori espesifik nan men yon moun ki ap fè l espesifikman, ki kapab pwouve ke l ap fè lajan nan kategori sa. Ou menm ou kapab vin aprann li nan bon lang manman w, lang papa w. Vin aprann teknik e estrateji ki kapab chanje lavi w nan Dropshipping sa a se yon klas ki sipè byen avanse. Nou update e nou update klas yo de tanzantan jis pou nou kapab mete w nan yon pozisyon kote you are ready for the next move. Konprann? Ou prepare pou the next move. So, e klas sa a, ou menm si se yon moun ki pa renmen aprann ou ye, silvouplè. Si w pa renmen aprann, si w pran pòz ou twò konnen, hein? Si w pran pòz ou gentan rive deja. Si w pa vle mete met gason sou ou, mete fanm sou ou pou retire w nan povrete. Si se yon moun k ap wishing, si se yon moun ki gen espwa ke ou pral just stumble upon a million dollars san w pa menm fè anyen, this class is not for you. Ok? Klas sa se pou moun ki ouvè pou aprann teknik e estrateji, poze kesyon. Yes, m pa pè kesyon w yo. Poze m tout kesyon w vle. Dlo ap sot nan zye m wi paske gen defwa ou anmède m avèk de seri de vye kesyon. M ap kriye, m ap di monchè, dlo ap sot nan zye m but I have to help you. M dwe ede w. M dwe ede w paske siksè w konte pou mwen. Ou dwe fè siksè. Ou dwe soti nan povrete. Nou dwe elimine sa yo rele mizè. Konprann? Nou dwe elimine mizè 100% nan kominote a. Sa se rezon ki fè m vini pou m ba w klas sa an kreyòl lang manman w, lang papa w. Yo hablo español, m te ka ale m al fè l an espanyòl tou, ale lòt kote m al fè l. But the reason is, Haiti is suffering. We have to do it. Ayiti ap soufri poukisa pa? M dwe fè l, ou dwe fè l, tout moun dwe fè l. Konprann? Vin aprann teknik e estrateji an kreyòl nan men yon ekspè ki ap fè over 100 000 dola le mwa nan dropshipping k ap vann de seri de pwodui. Yes! Non sèlman m vann pa grenn, m vann an gwo e an detay. Vin aprann nan lang kreyòl la, lang manman w, lang papa w, kòman pou w mete yon website dropshipping kanpe sou pye. Yes, m garanti w, nan 2 grenn jou, 2 jou sèlman, nan 2 jou sèlman w ap gentan aprann kòman pou mete website dropshipping ou an kanpe sou pye. Epi, apre yon semèn, si se yon moun ki kapab mete 2 zèdtan pa jou nan klas sa, m garanti w apre yon semèn, ou dwe kapab rive nan pozisyon ke ou dwe rive a. Now, listen to this one. Apre yon semèn, ou dwe gentan mete website la kanpe sou pye totalman. Konprann? Totalman. Pou yon moun fè siksè nan lavi, li dwe aprann. Konprann? Li dwe metrize l. Epi li dwe kreye sa yo yon abitid, repetisyon. Ok? Anvan ou yon moun fè yon telefòn, li fè anpil, anpil, anpil. Li repete chak jou, y ap repete menm bagay la. Repetisyon se sa k fè siksè. Lè w repete yon bagay over and over, you'll be successful doing it because it will be nothing else but ecstatic poetry. W ap fè li, w ap rezoud pwoblèm, w ap refè l ankò, w ap jwenn yon lòt pwoblèm, ou rezoud li ankò, w ap refè l ankò, w ap jwenn yon lòt pwoblèm ankò, ou rezoud li, w ap refè l ankò, w ap jwenn yon lòt pwoblèm, ou rezoud li, jiskaske ou rive nan yon pwen kote ou kapab di, monchè, enough is enough, I am making it happen. This is me, man. It will be nothing else but ecstatic poetry. That's how you will be very successful with dropshipping. Vin aprann tout sa m konnen ki fè m fè milyon nan dropshipping, ou menm ou kapab fè l tou. Vin aprann dropshipping an kreyòl, an kreyòl, an kreyòl, lang manman w, lang papa w. Pa kite sa pase. Pri dropshipping klas mwen an, ou p ap jwenn li lòt kote. Ou p ap jwenn li lòt kote. Vin aprann li an kreyòl, lang manman w, lang papa w, pou w kapab fini li rapidman epi pou w kapab prepare w for the next step. Babay.